Nou rive nan to pou to, peyi a divize, lafanmi dozado. Nou pa te fè Bwa Kayiman pou n sèvi etranje. Pou ban nou nan Bwa Kayiman. Nou lonmen non, nou pa detounen nan Bwa Kayiman. Respè pou tout manbo, tout ougan, tout vodouyizan ki prezan. Onè ak respè pou tout envite ak tout frè ak sè ki reyini nan okazyon sa a. Sektè vodou ayisyen an, ki rasanble plizyè nan pi gwo òganizasyon ak estrikti nan mouvman an, pran pawòl jodi a pou enfòme nasyon an ak kominote entènasyonal la sou yon gwo etap nan lavi espirityèl ak kiltirèl pèp ayisyen an, nan moman kote sektè vodou a ap travèse plizyè difikilte ak divizyon entèn. Nou jije li nesesè pou mete aksan sou nesesite inite a, respè prensip zansèt yo, ak òganizasyon serye ki baze sou disiplin ak lejitimite. Pandan plizyè ane, te gen plizyè branch ak estrikti ki parèt. Sa ki souvan lakoz konfizyon sou kesyon reprezantativ ak otorite nan sektè a. Nan kontèks sa a, Konfederasyon Nasyonal Vodouyizan Ayisyèn, KNVA, kanpe kòm yon estrikti santral ki angaje li nan òganize, estriktire ak defann enterè vodouyizan nou yo sou tout teritwa nasyonal la. Li repoze sou baz prensip solid, règleman klè, ak rekonesans legal ki fè li vin yon referans nan demach pou mete lòd, bay direksyon epi pwoteje otantisite vodou ayisyen an. Malgre divizyon ki egziste yo, gwo efò ap fèt pou rive tabli yon inite veritab, kote tout manbo ougan ak pratikan kapab reyini anba menm vizyon nan respè tradisyon an ak eritaj zansèt yo. Se yon batay pou rasanble fòs yo, mete disiplin epi retire tout fòm dezòd ki ka febli imaj ak fondasyon vodou a. Nan kad demach sa a, nou ap anonse ofisyèlman òganizasyon yon seremoni sakre ki make yon etap enpòtan nan estriktirasyon sektè a. Seremoni sa a ap gen pou konsakre epi entwonize Ougan Augustin Saint-Cloud kòm Wa Ati epi enstale Manbo Ketsia Félicité Exantus kòm gran sèvitè. Se pa sèlman yon evènman espirityèl, men se yon aksyon ki pote yon vizyon klè pou lavni sektè a, yon vodou ki ini, ki estriktire, ki respekte tèt li, epi ki rekonèt nan tout dimansyon li kòm yon potomitan nan idantite nasyonal ayisyèn nan. Atravè demach sa a, nou lanse yon apèl klè bay tout pitit vodou pou mete tèt ansanm, depase divizyon, epi mache sou chemen inite, respè ak òganizasyon. Nou salye laprès pou enterè li pote nan kesyon sa yo, epi nou envite li kontinye jwe wòl li kòm temwen, relè ak aktè nan pwomosyon verite ak valè ki soutni patrimwàn espirityèl pèp ayisyen an.